There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you look down from across the room. Mesye, sa w panse a se pa sa li ye, bebe. Tande, li fè je l byen chèch, rizèz, w ap vin di konsa. Ey, wè, wè, woy, sa w eksplike m nan? Ou konn ki sa k pase? Ni ou menm, ni Sandra, jere koze nou, jere afè nou. Epi mwen menm m te la m pa la. Kounye a la, jodi a se anivèsè w, m ale byen lwen, m gate 20 000 pèso. 20 000 pèso m achte, m achte kado m pote pou ou epi jodi a se sa w rekonpanse. Wè, antre m avè w, gade. Pa anpil pale avè m, tande la. Cheri, banm di w, tande m cheri. Lage m. Tande, banm eksplike w. Ou pa tande yo di konsa. Pou yn se yon nèg ki rele tou lile se lòt nèg ki bay manje bonm li. Kòman moun nan rele? Tou lile, tou lile m pa konnen. Ou konnen mwen a mwen. Bon Sand, mwen poukisa w te kite kay la san pèmisyon mwen? Mwen papa m di w sa deja, pase Queen pa ka di konsa oi gen kòb li la, se mwen menm ki pran l. Bon bon papa kote m sa m konnen m pran sa 20 000 peso Queen hein. Wo, bon m pa pran vè bagay sa yo pou dlo pa koule nan je m la ankò. M wont. Sand, men kisa w ap fè pitanm? Ou prale tounen lakay a w? Mwen menm! M pap tounen! Toutotan Queen pa deyò m pap tounen. Men kanmenm, gon lòt bagay n ap pale, m ka konprann. Da sa e bagay ki fin pase deja. Nou ka antann nou pou nou kapab jere sa, paske se bagay familyal. Se de sè nou ye, ok, li te di w pran kòb pou li, ou pa t pran kòb la. Tande, li te di w pran kòb pou li, ou pa t pran kòb la. Ok, ou konnen ou pa t pran kòb la. Ou tounen lakay ou, paske kay la pa kay Queenie. Ou konprann? Ou pa ka mawon pou sa. Men yon lòt bagay ki plis fè m mal, Pè Egzo, si Queenie gon mennaj, l ap bay kòb, ou pa ka gen pwoblèm avèk mennaj la pou sa, paske se pa mennaj la ki bay, ki bay. Papa m pa rekonèt li. Bon, kòman mesye sa rele? Mwen m bezwen konnen nou wi, paske mwen menm, ou wè mwen menm, m granmoun, m granmoun, nou pa p. Dayè, se mwen menm ki toulile a. Se mwen ki toulile a. Oh oh. Afè bagay Pè Egzo pou ap di konsa ke se toulile sesi, toulile sela, ou ap manje toulile. Wè, bagay sa pa ka rete la. Bon, m pa gen pwoblèm mwen menm avè pitit ou. Men sa pa vle di pou ap pale nan sans sa, pou ap manje toulile. Sa, vwala, fò m al kote paran m. Pou m pale paran m di w ap menase m, w ap manje m, w ap fè tout bagay. M pa nan bagay sa. Non, Sandra, w ap pale, w ap di m tout sa k ap pase konsa. Fò leta met pye nan bagay sa. Sa ki Sandra. Non, non, la Sandra bagay la pou yon lòt faz. Kòman pou leta Se volè li di l ap manje toulile. Ok. Volè li di l ap manje toulile. Papa pa di l ap manje toulile non mezanmi. M tande la, m tande, mwen menm soud. Non, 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 mwen menm soud. Papa malfektè mezanmi. Lisandra, pa bay sa vag. Tifi a kole nan kò m la menm, kole nan kò m la menm. Ou pa gentan kouri papa. Ou mèt kite l. Ou konn kisa w fè pou mwen? Ale devan, epi mwen m ap kouri rapousib li, paske paran ti nèg sa pa manyen chen anyen frè m. Ki nan pa manyen anyen frè m? Mwen menm m pa pè yo tou non. Papa, m pa pè, m ka wonfle yo anba kout wòch wi. Papa, m konnen w pran sou kout wòch ou byen sere paske de ponyèt ou moute. Men sa m vle fè w konprann nan papa. Fò m kouri rapousib li paske fanmi pa manje anyen k fre. Yo menm la, lè m ap tire wòch, e pa 4 kout, pa 4 pou tire ansanm wi. Ah, ou mèt ale, ou mèt ale, ou kòmanse granmoun. Men lè m rive lakay la, n a pale tande! Ale pa ale, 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 m ap vini! M ap vini tande! Ok, chè. Tonbe tou non. Sandra, Sandra, pa vin kole sou mwen tande. Ah, ou pa bezwen fache monchè, sa ka gen la? Sandra, vouzan tande. Ok, wè, kòm demen si Dye vle se anivèsè w, m ap vin kote w lakay ou a tande. M ap pote yon bèl ti regal pou ou tande cheri. Mwah, love you baby. Ciao. Yo pa bo la, pa bo la. Ok. Kèt. Madam la m pa gen dlo pou lave m la menm. Vin jwenn mwen ansanm avè w a sèvèt sou. Men a ki manti m ka bay la pou l tande m. konn sa m pral fè. M pa konn sa pou m fè, sa pou m di. M pa wè anwo, m pa wè anba. Toulile fè m mal, jan m te kwè nan Toulile. Lè sa, kote w vin la bèl? Yo, sa k gen la? Sa k gen? Yo, ou deja fè m yon kaka baz, m pa zanmi w baz. Yo, telefòn mwen vin chache nan men w la baz. Telefòn nan. Bon, m te ba w dènye li a. M te ba w dènye, men m gentan vann telefòn nan baz. Baz, pa pale kaka non bòs. M te gentan ba w dènye baz. Ou pa pot kòb mwen menm. Ou pa pot kòb mwen menm. Ou poko konn anba kiyès ou te la. Telefòn pa m nan vann nan. Alèz monchè. Pa fè m granmoun dab sou ou non bòs. Yo, sa m te di w menm, m te ba w dènye frè. M vann telefòn nan baz. Baz, telefòn mwen di w vann nan e menm. Wi menm, m vann telefòn nan. Se, m konnen mafya, tout se bagay sa di vann telefòn nan. Mwen di bon, ou poko konn sa k gen la. M te ba w dènye baz. M te pot kòb mwen vini, m t ap di w telefòn nan. Ah, ou lè boule m di w poko konn sa k gen la baz. Bon, m te ba w dènye frè. Sa w ap fè? Sa kòsi ye? Leve, leve, vini. Poukisa? Leve, vini, ok. Kè m pa kontan, kè m pa kontan. Sa k pase, sa w genyen? M pa alèz menm. Men pale avè m, sa w pase, sa k pase? Adye! Epa, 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 apa m pa, ou pa ban m sèvis ankò? Jan m konnen ou te bon. Ah! Oh, konpè, oh! Ah, kòman nèg ye la? Wè konsa moun vin nan teritwa moun. Gade yon fi a fè mouri mesye. Pè a, m konnen w. M konnen w. Pè a, w konnen k pase la. E pa ou menm ki ap. Pè a, nou gentan mete sa de kote. Ou wè Sandra te gentan pale avè m, li te di m on moun konsa w ye. E pa ou menm ki t ap manke m dega avan yè a. Sandra te gentan pale avè m, li di m s on moun konsa w ye, pou m pa okipe w, bagay sa yo. Bagay la te fè m mal vre. Men nou pa vin pou sa, pè a. Pè a kanpe, monchè, kite m di sa. Kote demwazèl la m vini la, epi non. Ki demwazèl? Pa al lakay la m pa wè l. Non men. Madanm mwen. Sa m konnen an e vre. Kouman? Kounya kòb ou te pran nan men Queen nan, li gentan fini kounya la ou vin dèyè l toujou. M pa menm lè w ap di m pran kòb, m pran kòb. Queen pa la. Wood, jodi a m pa sou pale ok. Kè m pa kontan. Ban m valiz mwen. Ok, ok, man. Bon, antouka, kòm ou pa sou pale, mwen bay m depi di. Vrèman enpòtan. Anfèt, ou prale? Sa l ye la? Enben, ou pa sou pale. Ebyen di m, non, se zanmi m ou ye depi lontan, nou ka pale, ou konprann sa m di w la. Ok, men sa k pase, kòm m wè vizaj ou vrèman dekontwole, men yon bagay enpòtan m te poze w. Kòman, ou te konn nouvèl sa k te pase a? An pasan, de kisa w vle pale? M pa konn de kisa w vle pale. Men sa m ap di w la, m panse l plis enpòtan ke sa w ap di a. Ou wè si m te nan plas ou, m t ap fè anpil pridans, sitou lakay ou. Oh! Kòman sa? Baz, ou poko konn sa w ap di an non men. M te ba w dènye, m te ba w dènye. Ba dènye, m wè lè w ap di m kaka dènye a men. Kòman sa ye la men? Poukisa w pa t pot kòb la ban mwen? M vann telefòn nan baz, m tire kòb mwen. E pa misye te ban m jere pou ou? Anben, m vann telefòn mwen men. Ou te mal jere l la. Monchè, bagay kòmsa menm, men m pa fè kòmsa non men, m pa fè kòm ti tato non bòs. Ou te mal jere l. Ah, w ap vin dèyè non. Misye pran telefòn mwen menm. Misye gen panse m pa ka touye l pou telefòn sa menm. Misye gen panse m pa ka touye l menm. Misye ap jwenn avè m wi. Bon, m kouri kache la pou vòlè a pa wè m. Kòm m tande li vann telefòn mwen an, mwen m sezi sa pou li. Bon, kounya si vin nan moun avè m, kounya misye ap jwenn avè m. Misye, li konnen mafya mesye, pou misye vanse kabo sou mwen. Mwen rele Bondye wi. Te ka sa mesye. Pa ka vin nan tou sèl kou sa nan tèt li la. Ti vòlè a. An kou kache pi lwen, tande. Wi, pè a, m te pa chache yon bagay pou w la, yon kleren. M konnen w renmen bwè ti kleren, m te pa chache yon kleren la pou w la. Konsa pou nou! An men nou soti pou nou. Touye yo benyen touye m nan moman an la. Touye yo benyen touye m nan. Ou bezwen pran m nan kleren tou. Ou soti pou dematke m dega pitit fi mwen yo. Ou soti pou pran m nan kleren. Mwen menm w ap pran nan kleren an. Tande. M konn kay kòmè ti wòz anba kote yo vann kleren an wi. Tande pè a, kite bagay sa. Ban m èd ou. Ban m èd ou, pè, ede m a pè. Ou wè se granmoun gen defwa ki pa ka fè. Ou wè, m tou, mwen tou dous la. Kote ou wè m ye la, m pa vle moun manke m dega non. Pè a, wè, sa w pa vle a se li k fè. Di m deja. Ou vin deranje mwen, mwen nan travay mwen, ou vye bout kay, m bezwen ranje, m vin nan, m nan travay mwen, men kounye a ou vin manke m dega, ou vin ofri m kleren, ou vin mande m pou pitit fi mwen, ou vin mande m pou tout bagay, men kounye a la vini pou pran materyèl mwen nan men m, m pa konn sa w bezwen fè avè l. Pè a, m pa vin chache pwoblèm. M pa vin chache pwoblèm. Okontrè lapè m vin chache. Dayè se renmen pou m pa t renmen avèk pitit fi w la, m deja renmen avè l. Mwen menm, mwen menm, m pa di w sa. Yon wè kounye a, m konnen li ka manke m dega. Men e sou fyèl mwen w ap pase wi. Sou fyèl mwen w ap pase. Antouka, sa w pa vle a, sa w pa vle a, e deja sa deja. M al tonbe sou papa w k ap vin mande m eksplikasyon ki kote l ka jwenn yon kay bò kò w, kèlkeswa sa l te ka ye a pou l al vann. Mwen menm, papa m, papa pa m nan. E pa w fè manti sou papa m. Pou ki rezon? Kilè w wè papa m? Pou ki rezon ou oblije ap bay manti? Kibò w wè papa m? Di m kibò w wè papa m? M ap di w. Ou wè sa w ap di m nan la? A se pa sa! Wouyy, di m kibò w wè papa m, Wood. Sa w ap di m nan la pa li ki enpòtan. Bon, kite papa m chita lakay la, Wood, ou di m konsa ou wè papa m, papa m, papa pa m nan. Ok, men se pa jodi an. Se yè m al jwe foutbòl ansanm avèk patnè m nan. Nou toujou al jwe foutbòl, m kwaze avè l k ap chèche Sandra. Li pa jwenn li. E lè m tande l ap site, li site non Queenie, lè m mande l sa k pase, m apwoche l pou m mande l sa k pase, e la l ap rakonte m men pil bagay, men pil sesi, men pil sela. Ou konn sa k enpòtan pou mwen nan aksyon an? Se pa sa l ap di yo non. Se vi w ki an je. Ou konn yon sèl bagay m ap di w? Talè, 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 talè. Men se Queenie, èske se nan rèv m ye oubyen se nan reyalite? Èske se nan dòmi m ye? Paske, waw, kòman papa m fè ap mande kay bòkò pou l al vann mwen? Papa m, papa m nan. Wood, ban m di w. Lè w vin jwenn mwen talè a la a, w ap pale ansanm avè m, ou jwenn mwen chita, m ap pale, bagay sa yo. Kilè w panse lè m te di w m pa santi m nòmal la? M pa t santi m nòmal vre non. Bon, m poko konn kisa m bwè. Di w m bon, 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 rete. Mande m kisa? Poze m kesyon. Ou oblije mande w kesyon. W ap pale, m just ap tande w men. Paske, di m sa k pase. Ou konn tande kòman m konn ap pale w de Toulile, kòman m renmen Toulile, kòman Toulile nan sans mwen menm. Waw, m jwenn Sandra, pwòp sè m a Toulile, toutouni a sèvyèt. Kounyè se fèt Toulile, m al lakay Toulile, lè m rive, m pot ti kado, m depanse 20 mil pèso, m achte kado. Wè pè a, m pa vin la, m pa vin chèche pwoblèm, e m pa vin ba w presyon. Men m gon pati nèg la ki se zanmi m. Si ke m ta di nèg yo m gon fanm m renmen, papa fi a ap ban m pwoblèm, yo ka pran kite zanmi m.